Talk JB. You know how we do. Yo anyen non pa yo m pa la non. Debòs mwen mwen la mwen jèn gason. Bon kounye a jan blan, kote w pral a lè sa? Non ti pwogram m ap bay la wi. W ap bay nou ti pwogram? Hum. E sa papa. M pa t janm konnen w menm ki te mèt peyi sa non. Franchman, m pa t janm konnen w menm ki te mèt peyi sa. Kounye a w pa ka di m yon peyi chaje ensekirite, depi l fè 5 è tout moun ap kouwante lakay yo, kounye a la ou menm ou pa wè a lè sa ki lè l ye la. Men li deja minwi. Kounye a lè sa w pa wè, se nan pwogram pou w ale. Hum. Afè w ben gason. M pa t janm konnen afè w te ben konsa gason. O kisa w vle m fè menn? Ou nan fucking peyi menn, peyi a chaje strès menn. Se aktivite ou chèche ou fè menn pou dezakimile strès sa yo menn. Depresyon pa pase maka sou ou. Bon menm si pa gran blòdè men depresyon pase tchèk sou mwen lontan wi. Antouka gason m, ou pap vin antre la 2 3 zè di maten la non. M tou di w sa. M tou avèti w sa. Ou pap vin frape pòt la 2 zè 3 zè di maten la. Mwen tèt glas mwen, map dòmi kot toutou an menn. Wap dòmi kot toutou an? Ok. Yo, m pote klo la, m pote klo la menn. E sa gason. Non, pwogram la bay drama. Antoine, pate a boure, madanm ou, men madanm ou bon wi frè Antoine. Monchè, e fanm vre tout 10 dwèt nan pla menl bon wi. Men si w vle tou ka pran dènye vwazen an de, m pa gen pwoblèm non mwen menm. Bon, sa k vwazen frè Antoine, m pa gen pwoblèm non, m ap pran lòt ankò. E konn bezwen fòs an vwazen an de ou menm wi. Mwen la, mwen pi gwo. Oh, Vwazen Andre ak gen la. Gen la. Kòman ye la Jan Blan? Anfòm? Yo koze frè, ou konnen, ou nan ou san la e. Ebyen, ou konnen, m pase wè nou gason m. Enpòtan, enpòtan. Dakò, dakò. E tande yon jèn gason vin kote m, gon bagay m bezwen pale ansanm avè w. E mwen? Retire linèt nan je w la m ka pale avè w. Bon, piske yo toujou di konsa nan yon twòn pa ka gen de wa, enben se menm jan tou anndan kay sa pa ka gen de chèf. Ou tande sa m di w lan? Apati de jodi a Jan Blan, se swa w mache sou lòd mwen oubyen w mete w deyò anndan kay la. Kòman m kite kay lan? A frè Antwàn, m pa kwè e sa k solisyon. Pa mete deyò ak solisyon frè Antwàn. Ekoute, ekoute vwazen Andre. Manje ti pato. Ti pato w ap manje, manje ti pato. Pa rantre nan bagay mwen menm a pitit mwen, oke? Ou pa ta bezwen mansyone pate a frè Antwàn monchè. Sa pate a gen avè w? Ah. Jan w tande l la. Paske w pa ka di m pou m se pa avè w pou lè m pale avè w ou pa ka tande m. Yèswa w leve a minwi w al nan yon pwogram. Malgre m di w non w pa ale, ou pa tande w pa wè, ou leve w ale. Gad a kilè w ap antre la, kilè l ye la. Men, li deja midi. Ou kite lakay mwen a minwi w ap antre la a midi. Sa yon mank de respè li ye, mwen menm kisa m ye anndan kay la? Hein? Kisa m ye anndan kay la? Men tande men, sa e desizyon m oubyen desizyon manman m li ye? Kòman desizyon si e desizyon manman w oubyen desizyon m li ye? Desizyon pa m li ye. Kiyès ki chèf anndan la? E mwen ki chèf wi. E a la mèsi m w ap viv wi Jan Blan. M ap viv a la mèsi w. Awousa e pa awous ou li ye non frè. Awousa e awous manman m li ye. Kòman? Sa vle di kay la e kay manman m frè. Kay la e kay manman m, kay la e pa kay ou li ye. Kay la e kay mwen li ye tou. M marye a manman w, tout sa k pou manman e pou mwen li ye tou. A sa vle di e pou byen w te marye a manman m. Sa e bagay gason visye sa rele wi frè. Depi e nèg k ap marye avèk fanm pou byen frè, bagay gason visye sa rele wi. Ou te gen lontan pou te di m sa. M sispèk sa. Ou te gen lontan pou te di m sa. A, wè li. Men ni. Lè yo di konsa olye w fè byen a pitit, prefè w fè byen a chen, e pa manti. Kounye la pou m pou m papa w, pou sakrifis m konnen m fè pou ou, pou jodi a w ap trete m visye Jan Blan. Haa! E pa manti vre. Lè yo di pou olye w fè byen avèk pitit ou, prefè w fè byen a chen. E pa manti. Kounye a pou jodi a la pou Jan Blan ap trete m chen mwen menm. Sorry pa mwen, sorry man. E pa sa m t ap di w man, e bouch mwen k chape man, sorry man.